depann de lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a ke mwen vin pale nou sinyal, mwen vin ba nou ke sinyal ki kapab pwouve ke lè yon moun pa vle kontinye yon relasyon avèk nou. Oubyen sinyal ki kapab pwouve w ke lè yon moun kòmanse fatige nan yon relasyon. So, avan m kòmanse videyo a, m ap envite w, ou menm ki potko abòne sou chanèl mwen an, abòne avèk chanèl la epi like videyo yo epi kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m ke sa nou panse. Epi pa bliye al swiv mwen sou Instagram, m ap mete non e ke m use sou Instagram nan pou nou, al swiv mwen sou Instagram, abòne ansanm avè m. So, videyo sa ke m ap fè pou nou an, m espere ke nou enjoy de ti videyo a, ke nou renmen l. Ok, gen 4 sinyal ki kapab fè w konprann ke lè yon moun nan yon relasyon epi moun nan santi li fatige nan relasyon an, ke li vle kite, ke moun nan gen sinyal ke l ap voye ba ou, ou menm pou resevwa yo. Moun nan p ap nèk vini li di w ke fas a fas ke m kite w, m fin ansanm avè w. Fòk moun sa gen anpil kran pou l fè l, ok. So, men gen de moun li pito voye sinyal ba ou, si sitou si ke moun nan wè ke ou renmen l, moun nan kapab wè ke si l vin di w sa dirèk, li ka twò blese w oubyen m pa konnen, moun nan voye sinyal ba ou. Premye sinyal ki kapab fè w konprann ke yon moun ki nan relasyon ke moun nan fatige, moun nan bezwen kite relasyon an, se ke se distans, ok. Lè m ap pale de distans, m p ap pale de distans kòmsi moun nan Etazini ou isit, oubyen moun nan Pòtoprens ou menm ou Mirebalais, se pa de distans sa m ap pale. M ap pale de distans ke ou ka viv nan menm kay ansanm avèk moun nan, epi moun nan ba w yon distans ke menm ou menm ou pa ka konprann, ok. Distans sa yo pi fasil ke lè moun nan ba w distans la, moun nan ba w distans avèk ou menm epi nan moman l ap ba w distans la epi li menm l ap rapwoche l de yon lòt moun. Se de distans sa m ap pale. La se yon siy ki pou pwouve w ke moun sa kòmanse fatige nan relasyon an, li kòmanse santi li pa vle rete nan relasyon ankò. Moun nan, l ap ba w distans ou, pandan l ap ba w distans ou, l ap rapwoche w de yon lòt moun, l ap rapwoche l de yon lòt moun. E moun sa pa gen tan pou ou vrèman. Li toujou okipe, ok. Moun sa toujou gen yon bagay l ap fè. Li toujou gen yon bagay l ap fè. Jounen l toujou konble de 24 sou 24 pou ou menm. Pandan pou yon lòt moun, li toujou gen yon ti tan, petèt yon 5 minit l ap gen pou yon lòt moun. Men pou ou menm, li pa gen tan. Sa se premye sinyal ki pwouve ke moun nan kòmanse fatige nan relasyon. Ok, dezyèm sinyal ke moun nan voye ba ou lè moun nan pa vle ret ansanm avè w ankò, lè moun nan santi li fatige nan relasyon an, dezyèm sinyal la se lè ke toujou gon diskisyon nan nou menm. Se kòmsi ou nan yon relasyon, ou toujou gen zen, toujou gen zen, gen anpil zen, anpil diskisyon, men an depi de tout diskisyon sa yo, nou pa janm regle yo vrèman. Se kòmsi ou nan diskisyon avèk yon moun, ou pa janm regle diskisyon an, nou pa janm mete nou an akò vrèman pou nou di konsa, enben ok, m dezole ke m te fè tèl bagay, enben ok, dezole, dezole, oubyen moun nan di w dezole, oubyen w di, pa janm gen yon bagay konsa. Se nou jis nou fè yon diskisyon epi diskisyon an nèk stop, nou pa rive nan yon akò, nou pa gen yon antant vrèman, epi lè fini, youn pa pran an chaj ke gen youn ki an tò oubyen gen youn ki gen rezon. Pa gen sa. Pa gen règ, pa gen règ, pa gen yon pinisyon, pa gen bagay sa. Se jis gen anpil zen, anpil diskisyon, fè zen, fè zen, fè zen, san ke nou pa janm rive nan yon antant. Epi lè moun nan rive yon kote, moun nan ap di, bon, m santi m fatige nan relasyon sa. M pa wè pou ki rezon, m pa santi m ka goumen ankò, m pa santi m ka goumen pou relasyon sa ankò. Paske m nan yon relasyon, se goumen, diskisyon, joure, tout lasent jounen, epi nou pa janm rive nan yon akò, nou pa janm rive bagay, nou pa janm ka antann nou nan yon pwen, pa janm gen sa, bon, m santi m fatige, m fatige. Epi se sinyal sa yo wè moun nan voye, sa se ou menm ki santi w fatige. Sa se moun sa ap voye sinyal ba ou li menm pou l ka rann ou fatige tou, paske li menm te gentan fatige deja. Sa se dezyèm. Twazyèm sinyal ke moun nan voye ba ou lè moun nan santi li fatige, li bouke nan relasyon an, se lè ke moun nan li pè pou l kominike, ok, moun nan pè pou l kominike ansanm avèk ou, paske li konnen ke kominikasyon regle tout bagay. Li konnen sa. Paske yon relasyon ki gen kominikasyon, se yon relasyon ki prale byen, yon relasyon ki ap byen mache. Men depi pa gen kominikasyon, pa gen yon antant, pa gen yon dyalòg, se pwason kraze nan bouyon, ok. Moun nan pè kominike paske li pa vle vrèman regle, li pa vle ke ou menm tou ou dekouvri ke si li pa vle. kontinye. Li pa vle ke ou dekouvri sa nan li menm. Li chwazi rete nan li menm, li pa vle kominike, l ap mawon w chak fwa ke ou menm ou ta vle rantre nan yon kominikasyon ansanm avè l, ou vle pale ansanm avè l pou nou regle pwoblèm ke nou gen, li toujou endisponib. Paske vrèman, se pa yon bagay ke li vle regle. Se pa yon bagay ke li vle ki ranje. Kèlkeswa, se yon bagay ke li vle pou li menm, li vle ke ki kraze. Li pa vle kominikasyon. Sa se twazyèm sinyal ke. Katriyèm sinyal ki pwouve ke moun nan kòmsi li vle kite yon relasyon, ke li pa vle kontinye nan relasyon ankò, ke li vle kite w, katriyèm sinyal la ke se kisa pou fè, ok? Moun nan ap poze tèt mwen, ap poze tèt li kesyon, kisa pou m fè? Paske, kijan bagay la kòmanse? Li kòmanse pa yon distans, apre sa li vin kontinye pa anpil diskisyon ki pa janm bout, ki pa janm gen yon fen, ki pa janm regle vrèman. Epi twazyèm nan ki se, moun nan pè kominike, paske li wè kominikasyon p ap mennen anyen, kominikasyon ap kontinye, ou poko wè pou w ap kominike ansanm avèk yon moun epi se zen k ap bouyi toujou, se twazyèm bagay. An reyalite, lòt moun nan li menm, sinyal, dènye sinyal ke lòt moun nan ap voye ba ou a, moun nan kòmanse ap montre l, li endiferan de ou menm. Se kòmsi li mete l siperyè de ou menm, li minimize w. Se lè sa ke w ap vin konprann ke moun nan fatige nan relasyon an, moun nan pa vle rete ankò, so li jis vle ale. Epi ou menm, ou pa gen le chwa. Si w santi ke ou goumen twòp, ou goumen twòp pou relasyon an, ke w bezwen relasyon an mache, ou santi ke w fatige, ou pa kapab ankò, ou jis kite moun nan ale. Se te konsèy sa ke m te pote pou nou. Sa se 4 sinyal ki pwouve ke yon moun nan yon relasyon ke li pa vle kontinye avè l ankò. Mesye, medam, 4 sinyal sa yo, depi nou wè mennaj nou voye l ba nou, tou konnen ke ou mal kanpe, ou mal kanpe pou konnen si pou lage pye w oubyen si se pou goumen toujou, paske gen de moun li menm li pap pèdi pou ou. Li pito goumen pou li goumen pou sa l kwè, li goumen pou lanmou, li goumen pou l wè si l a reyisi relasyon l. So, si w wè w gen kouraj pou goumen pou relasyon, ou vle relasyon reyisi, goumen. Si w wè w pa gen kouraj ankò, ou santi ke ou imilye oubyen ou meprize, ou minimize twòp, so, jis kite moun nan ale. Mwen, m toujou ba nou toulède bò yo. Ou gen yon chwa, ou gen yon lòt chwa. Si w vle w ka goumen, si w vle w ka jis deside abandone. Se ou k konnen. Se te videyo sa ke m te pote pou nou. Pa bliye nou sou chanèl Konekte Ansanm avèk Lanmou. Ke m renmen nou anpil, ke m love nou. Pa bliye al abòne avè m sou Instagram. Abòne avè m sou chanèl la. So, se te zanmi nou, Daph.